ba w manti, man. Ti sè w la, man, m vrèman apresye manzè, man. Kòman sa? Yo, m renmen manzè, man. Kòman renmen? M renmen, ou pa konn lè yon moun renmen, ou pa konn renmen, man. Kè, sè pa m nan, wi? Wi, man. Sè pa m nan, papa, m ap redi w lè w di w renmen an, man. Sè pa m nan, ah, si m konnen pou sa w ka vin la, m pa vin non, papa. On fake. Yo, pa ale, man. Fritz! Fritz, e pa patnè m ou ye, man. Tada! Oh, mèsi sista. Ou pran tan. Oh, pa pran tan, men se konnen m long. Mezanmi. Ok, mèsi anpil. Cheri, ok. Mezanmi, ti manje a byen bèl. W ap mande, ou konnen, e sè w ki fè l, pa ka pa bèl non. E sa m konnen sista. Sisi poko janm rele w toujou? Oh, sa w gen apèl sa entèrese w konsa sista? Oh, sista, sa w fè? Oh, sa w fè mwen malonèt? Ou konnen, e pa malonèt mwen fè w non. Wi, ok. Ti manje nan bouch ou. Mèsi. Mèsi sista. Sista, manje a bon. Men pwochèn fwa, mete plis ti sèl tande. Oh, plis sale? Wi. Anben, ok, m p ap fè sa ankò. Ok, men li vrèman bon, sista. Oh, thank you. Hey, sista, pandan se tan w di manje m nan sale a, ou sonje tou dènyèman ou ban m yon diri a sòs pwa la, sòs pwa a anba ladan diri a? Wouyy! Pitit, ou konnen m te prese. Non, en, prese, pa t ka fè w fè sa. Ah, men mwen menm tou sa m sot fè pou ou la m te tèlman te prese, paske w te di m ou grangou. Ebyen sista, nou 1 a 1. Ey, atansyon, men m pa dakò 1 a 1 ansanm avè w non. Oh. Pa m nan pi bon. Oh, mezanmi, kè m konsa sista. Ah, mwen e vre, m pa bay manti non. Pa bliye sista, se mwen k konn fè manje. Oh, menm ke sa, wa konnen tou, elèv konn kole pwofesè. Wi. M kole w la. Ok. Ok, ok, m ap prese, m ap manje spaghetti a. Oh, ou te ka p ap manje l? Wi. Anben, antoulèka, sis, ban m kite w manje non. M pral regle yon bagay anndan. Mèsi anpil, wi. Mwah. Ok. Mèsi, sista. Ouf, m tèlman renmen sista m sa. Anfen, adye jumelle mwen. Fò m mande manman m wi, si nou pa t marasa. Vin kanpe la, ou di m 9 è, men gentan 9 è 53 lè. Men baby, se vòlè m vòlè yon ti lè pou m ka vin la. Bon, si m ka konprann, men bon, ou pa oblije tout tan sa tou oblije poze. Ou manje cheri? Wi m manje wi baby, e ou menm? Bon, m fè sa cheri. Aprè sa anfòm bebe? Anfòm. Ok cheri, fè ti bebe cheri, fè ti bebe. Bèl ti bebe, bèl ti bebe. Yo mesye, e gen menm mesye, yon ti jan kòmanse raz nan peyi sa papa. Chak maten m leve la, m ale bwè kleren maten midi e swa epi m pap fè anyen ankò menn. M kòmanse santi m dekouraje papa. Ye menn, sa w di a pa manti vre non menn. Sitou majorite nan nou fin lekòl menn, pa gen anyen pou n fè menn. Chak jou leve bwè kleren menn. Sa tèt chaje menn. Yo, Anderry menn. Talè a m tande w k ap pale papa. Sa w di yo vrèman touche m vre. Imajine w pou wè menn, m pa wè espwa pou jèn yo menm non menn. A yon fucking peyi menn. Peyi a bay tèt fè mal papa. Yo mesye, pwoblèm n ap pale de bagay, pwoblèm peyi, tout sa yo enpòtan pou pale. Mwen met telefòn mwen la m pral esplike nou yon bagay ki pi danje toujou. Se gen yon ti dam, yon ti sexy, yo, wè, wè, jan m ap ansanm pou m esplike w moun yo. Yo, se nòmal, yo, se lwil jwe, ou konn tande bon mesye. Yo, mwen, e vè jan fò mwen ma fanm sa. Mwen se, yo, mwen se konn pale, mwen se konn mache, mwen se, yo, mwen se lwil menm. Se wè moun ta fanm sa menm. Se pa yon nèg la k ap wè fanm sa mesye wa menn. Yo, mwen manzè a mò wè, m poko di manzè m renmen l non men wè, m gentan santi manzè, manzè gentan chavire kè m. Manzè pran kè m monchè. Ban m di w, kòm se Ndèri ou menm ou pa janm chanje. Poukisa man? Oh, y ap pale de pwoblèm peyi ou menm ou nan bagay fanm, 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 fanm. Sa bagay fanm sa pral itil ou bay maestro? Ou panse sa? Yeah, atis menn, fò w panse a avni w. Chak jou pa ka nan bagay fanm, fanm, fanm non. Bagay sa yo p ap itil ou anyen bro. Yo Madji, sa w ap di konsa la jwè? Bon e fanm nan menn ki pou retire strès pou nou menn, lè w bezwen pran ti plezi menn a fanm menn, w ap di konsa pa panse de fanm menn. Ah Madji, m pa renmen sa w fè a menm non, m pa renmen jan w ap pale a monchè, m pa renmen non. Enben André monchè, bon m konnen w rèd ou ye monchè. Depi lontan m konn kiyès ke ou ye. M konnen nenpòt fanm ou di w ap pran, depi André m konnen l ap pran l. Jere may ou monchè. Yo, e jan m di w la, yo, m gen tout do m nan sou manzè nèt. Yo wè èvè jan fò m wè manzè. Yo, yo, mesye, wè moun da fanm sa w ap pale non, mesye. Ou wè bouda fanm sa. W ap pale, mwen janm konnen w avèk grenn fanm, ou wè bouda fanm sa te jwe. Yo, tout pou mwen, pi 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 pi, 3 pwen te jwe. An palan de sa baby, men ou konnen m pap ka rete. Sa k fè sa cheri? Men ou konnen manman m kenbe m di anpil. An bon, se kisa w fè kounya? Ou prale? Wi. So, n ap pase pa anba, w ap pase pa kote sa kanmenm. Wi. Ok. Wi mesye, m pa konn se pwoblèm peyi a t konsa. Yè swa m al fè kole timoun. So, menm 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 5 minit m pa fè non. M tounen yon poul, Lady a oblije pran bagay li l vire l ale men. Sa fè m mal men. Ah, bon, w ap pale ou pa fè 5 minit. Bon, mwen avan yè m al kraze yon fanm papa. M ap bay manzè, manzè sou TikTok, ap ap radòt videyo mwen, mwen m la m ap bourike. Ah! Yo, bay, bay vye game nan, m fini, m fini tankou kreyon. E tout fwè m fout nan bouda fanm nan. Anyen non. Mwen se peyi, vye fucking peyi n ap viv la men yo pa envi mwen, e menm tout sans m pa envi. Menm bann mwen fini. Bon mesye m panse tout nèg menn, ay tout nèg ki nan bagay sa menn. Aprè misye papa pwazon li di papa epi m bay manzè randevou vin kote m lakay la manzè tèlman anfòm menn. Epi lè manzè vini mesye nan karese a m voye m pa gentan fè anyen manzè joure m menn. Manzè vle pou l goumen avè m wi menn. Bon. Ey yo, gentan nap pale konsa menn, men gentan midi menn, men gentan midi menn, sa w fè menn, wap lage menn, nap lage mesye. Bon m pap fè anyen la menm mwen menm pou bagay m pral fè men ann lage nou. Kèt men, e bagay sa m pa renmen wi. E pa dat m vin la m pa wè Shelda mande m kote l ale. E manmi m pa la, kèt m ta renmen konn kot Shelda ale menm. Pitit frè m nan yo di l pa mize, e m kwè lè konsa bagay sa lage lekòl la deja pou l poko parèt sou mwen toujou. M ta renmen konn sa l ap fè nan la. Bonswa frè. Dat sa, kote w te ye? Ou pa t konnen m t al nan yon bagay nan lekòl la? Kòman w pale avè m la? Oh oh, bon ou te konnen m t al nan yon bagay nan lekòl la. Kòman m te konnen w t al lekòl? Ey, bon m di w bagay, ou pi gran pase m oubyen mwen ki pi gran pase w? Ou menm ki pi gran men ou pa pran wòl pi gran w. Sa w di la? Mwen ki pi gran m pa pran wòl pi gran? E m pral pran wòl pi gran m avè w, tande. Ou pa vin pran wòl pi gran? Oh! Antre anndan. Sa pa ban m kalòt. M pral di manman m sa w tande. M ap di manman m sa pou ou tande, m ap di manman m kijan w ap maltrete m nan ba la. L ap plede maltrete m. Pou manman m vini, m ap di manman m sa. Mwen santi m vrèman kontan dèske m bò kote w aprèmidi an. Wi, men sa k fè sa? Pou mwen menm, ou s on miwa. A chak fwa ke m gade w, mwen wè mwen wè tèt mwen an menm tan nan ou menm. Oh, ou serye baby? Manmi, m santi w vrèman bèl, cheri. Oh baby, ou sou kè m, m pa ka pa bèl. Anfen baby, fason w pale fè kò m fè chè de poul. Pou mwen menm, ou se premye fanm nan vi m e ou se dènye. Baby, mwen renmen w, m pap janm sispann renmen w. Manmi, mwen pwomèt ou, mwen renmen w, m ap still toujou renmen w. An midi, ou se solèy mwen, wi an minwi, ou se lalin mwen. E anndan m, ou se sa ke m pa ka viv san li an bebe. Be, M santi pou mwen menm, so, aprè midi an, pase tout tan la ap pale ansanm avèk ou, sa p ap sifi pou mwen. Dayè, nou nan lari. Pou mwen menm, m panse n ap still toujou la. An nou ale, baby. So, m panse l ap ankò mye paske nou se yon egzanp pou sila ki k ap vin dèyè a. Ann ale. M panse n ap kapab rankontre yon pwochèn fwa pou n pale sa. Jèn òm nan menm nan. M te rankontre l, l ap di m konsa li ta renmen gen yon mari. Tan yo blofè deyò a, m pa ka wè yo ditou non mesye. M sezi pou jèn gason sa yo deyò a wi. Se sa fè m mal menm. Sèl bagay m ap sot deyò a la, m pa ta swete ke m rankontre ansanm avè l. Bon sa t ap mal fini pou mwen ansanm.